Ki misye m ta pral rele la menm? Sa k pase la zanmi? M pa janm kwaze w menm. Ah, nou la menm koze. Ah, ou lage m menm. Ah, m pa lage w non. Poukisa w fè sa menm? Ou pa ta dwe lage m konsa monchè. Enben zanmi m, sa w fè menm? M gon bagay m bezwen ba w jere pou mwen. Ansyen sekirite m ou te ye, lè w t ansanm avè m ou te konn ban m sèvis. Etan done ke kounye a menm, m vin gen yon kesyon de baz m tande gen nan zòn nan k ap kidnape moun, m vin bezwen yon sekirite ki pou dèyè do m. Enben pa gen pwoblèm non Busta, m toujou la pou ou mwen menm. Se m konnen menm, ou konn ban m sèvis menm. Ya, mwen m prè pou m ba w sèvis. Men yo di m nèg sa yo, yo pa nan rans. Ah, pa menm bezwen pale de pa nan rans. Ou konnen nou menm depi nou, depi ou konnen depi e mwen k avè w, nenpòt jan sa ye, m ap bouje. Men sa w ap fè la menm? Pase m tande baz la ap planifye anpil. Y ap planifye, yo di nan zòn nan, yo toujou wè m nan zòn nan. Men yo bezwen rive sou mwen. Men anvan yo rive a mwen, m gentan prepare. Mesye, sa k gen la mesye? M pa ka konprann anyen non mesye, depi tann dat m ba bòs la di l ap vini, m bò l poko ka fè anyen la mesye. Sa k pase mesye? N ap tann bòs la depi l te di nou l ap vini. N ap tann bòs la rive sou nou. Depi bòs la te di l ap vini. O lè sa mesye. Lè sa. Li rive sou nou la depi maten sa. Gentan 10 è la mesye. Men bòs la, lè ou la fason nenpòt jan sa ye, m ap ede w wi mwen menm. M prè wi. Men kilè w ap ka disponib pou ede m la menm? Bon, sa se ou menm. Mwen jiska mentnan kote m kanpe la, m tou prè la. Mwen menm poutèt sa ou toujou prè. Depi lè nou t ap fonksyone ansanm menm. Ah, ou konnen pwoblèm yo tou. Mwen m toujou la, m toujou poze. Ou konnen nèg pa tèlman lib tou, depi e la ou ye bagay nan yon sans. On ti jan antre tèt ou. E bagay sa, depi avè m pa ka fè la. Paske, jan m wè nèg yo ap fonksyone a, ou ka konn pase nan blòk sa, nèg yo gen dwa potko fè baz la. Yo te gen baz sa sou zòn anba, kounye a yo vin fè baz la nan yon plèn mango, bagay. M tande pale de nèg sa yo wi, e pa lontan yo fè l non. Egzat. Ah, m tande pale de nèg sa yo. Paske m tande kote yo ye a, yo vin gen twòp moun gen kontwòl yo, yo al fè baz la anlè. Men, n ap jere sa. Men pa gen danje non bòs la, m tou la. Mwen sa w konnen ke m ap ba w nimewo m, epi w ap ban m ba w met nimewo m. Epi m ap gentan rele w. M p ap lontan pou m ka rele w paske e avè w pou m sòti. Wi, ok bòs la. Toujou menm non an genyen menm? Wi, wi. Ok. Enben, sa k pase? Pa gen danje, m ap tann apèl ou. Enben, ou m ta pral chèche, mwen m tou tounen paske m pa ka fè la wi menm. Pa gen danje non, m poze la. Fò ta tou avè m la pou m fè la wi. Mwen pa cho non. Enben, m kite w menm. Ok bòs mwen. Pa blo m non menm. Ah, pa pale bòs la. Piga w vin chanje kè non menm. Pa pale zanmi. Enben ok. Yeah. Pa bliye se te nou menm ki te vin lè sa. Men bòs la, men bòs la, men bòs la. Kenbe la ti mesye. Poze bòs la. Ay zanmi w bòs la. Non sa e mennaj mwen, m tou prè tou m depi jodi. A wap vin a yon nèg bòs la. Misye pou travay, misye pou travay li ye nan baz la. Pou travay misye ye. Wi. Èske w ka travay menm? Konn kòmanse toko ou ka travay. Èske misye gen bagay sou li tou? Talè poko, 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 poko mesye nou cool, nou cool mesye, nou cool mesye. Misye pa gen zam sou li. Fè l konnen pou l retire bagay sa nan zye l bòs la. Li pa gen zam sou li bòs la? Non, non. Men poze w la. Bòs la, yo pa vin ak ti koute la non. M vin la wè misye, 1 li pa toutè. E wè ti dam sa m tou vin avè nou tou, nou tou prezante nou sa e madanm mwen, e tou jou m ta wè nou se tankou ap fè bagay voksal tankou lè nou al nan lari n ap joure l oubyen ta ni ki bagay fouye l li p ap bout mwen. Men ok bòs la. 1 mesye, m pral ba nou yon misyon pou nou ranpli pou mwen, e fò misyon an ka ranpli byen. Rapid bòs la. Gen yon nèg ki toujou ap pase la, konn misye toujou pase tankou bagay fre, se ti tèt vès. Se Jet? Wi. Ok, ok, ok. Non, ou konn misye, met men w la papa, ou konn misye byen frè. Se pou ti mawo jòn li renmen mete bagay. Ou wè misye, wè misye, donk wè misye. Yon vès menn. Yeah, wè misye nou pral kidnape misye pou bon mwen. Men ok bòs la, pa gen cho. Nou pa Kilè w ap voye nou chèche misye pou ou? Bon, nou ka fè sa ant demen tou oubyen nan semèn k ap vini yo la. Bòs la, m p ap ba w manti, m mechan wi bòs la. Monchè, non, monchè, e ou menm m pa mete w la pou fè lòt bagay, gidon m mete w la pou bay. Si w kapab tou wi. M byen di w, si w kapab. Ok bòs. Bon, si misye pa kapab la, nou ba l yon kout bal nan tèt li, la nou fè l fè sèvi baz la la. Se cho wi. Chèf ap pale avè w, chèf ap pale avè w, frè. Pa gen pwoblèm mesye. Pa gen pwoblèm. Chèf men, chèf pa sou anyen la mesye. Si bòs la vin kote m la. M pral bouje kounya. M ap tann apèl li. M ap tann apèl bòs la. Paske bagay yo pa t bon nan menm menm la. kòmanse gentan pipe m wi. Talè la. Pral sou mouvman la. Shit. M ap tann apèl misye toujou. Nou gon yon bèl dam, yon bèl yon dam ki anfòm tou, ki toujou ba, ki toujou ap bay, k ap sponsorize baz lan bay. Ou konnen li toujou ap voye ti money pou nou tou, pou nou ka fonksyone bagay nan baz la. Ok bon, ok bòs la. E pa sèl li, e pa sèl li tou k ap voye lajan dayè. L ap voye m anlè pou m fre, ma wè, ba wè, bòs la, misye cho men. Misye merite gen sa. M pa ta renmen sa. Retire sa men pou yo wè cho men. Misye cho men. On vye kabare nan je misye. Rete prete m linèt sa. On vye kabare nan je misye. Misye ap vin fè grimas nan figi moun la. Sa se misye konsa li ye, m ap fè tèt li bòs la. Oh mesye medam nan wi. Oh. Oh, sa k gen la bòs la? M poze la. Kòman w ye? Bèl machin. Oh, sa se mesye k ap fè travay yo? Wi. Ah, mesye m wè n ap byen brase la wi, pase m wè n ap pale pawòl kòb epi sa m wè. Nou pa t gen sa non. Nou pa t gen sa non. Konnen cheri, fò n brase. Fò n brase, fò n brase. N ap fè bèl travay, bèl travay. Men fòk mwen peye nou kanmenm, pase m wè nou travay pou kòb la, nou travay. Se sa l ye. Men ou konnen m bezwen youn nan mesye sa yo. Ki gen konfyans epi pou m voye l al brase moto sa mwen nan lari a. Bon e sa m fè pou vi m mwen menm? Men m pa tèlman rekonèt ou non baz. Li pi cho bòs la. Sa m di w la? Misye cho anpil wi. Si m gon bòs Bòs la fèt vin avèk misye la. E bòs la pral ban mwen yon moun ki de konfyans pou m voye al brase moto sa pou pote kòb pou nou. Fò ou konnen mesye yo fò yo bezwen kòb. Fò nou met kòb nan pòch yo. Men moun ki serye m te ka voye al ba l moto a la, se misye m te ka pran al ba l moto a. Men bòs la ap voye. Li menm l ap voye? Wi. Anben pa gen cho non. Bòs la, m pa ba w manti men zam met sou mwen. Kyèt, zam sa yo vin retounen pase la ankò vin gen kontwòl baz mwen la ankò mesye. E wè 1, baz lan t anba, yo fè m kraze baz lan. E si y ap plede bagay bouje pase la ankò, li ka mal pou yo. Baz la, bòs la, nou pa ka kraze baz pou ti bagay sa yo. Men fann tèt yo vide yo atè. Piti medam, e pa de sa m wè k pase, ki pase la yo? Wi. Ah. Pou sa n ap bay tèt nou pwoblèm nan? E bòs la pou sa w te ban m sa? Mwen se kòmsi pou. Toutè yo ye, toutè yo ye. Toutè yo ye, men sa ou konnen n ap jere. N ap jere sa tèt frèt. Men jan bòs la di a mesye mwen menm m kwè e bòs la pou voye m kenbe yo mwen menm. Ey bòs la, piti sa twò piti papa, m pa fè l konfyans non pase m wè l piti anpil pou nou mete nan baz la la. Depi lè m parèt la m pa t di bòs la sa. Bon e li k danje a, e jwè piti sa la, jwè piti sa la, ou wè nan bagay fè kou m fè l plis konfyans ke tout rès nèg yo. Ki misyon l fè pou w wè l danje a? Oh, bwè nèg la nan men m k ap mande, m renmen sa. Ah piti sa sanble frekan anpil wi pase mwen fòk ou kapab mete may nan tèt ou pou ap tape moun vire tounen wap tape moun konsa mwen m deplase bòs la m ale. Kyèt mesye, jan m wè m sible la, jan m wè bagay yo ye la, m sible tout kote m pase m nan yon peyi. M te gen randevou a patnè a, ban m rele misye pou misye kontre avè m. Paske m wè bagay yo pap bon pou mwen. Nenpòt pay ki souke, m nan pwoblèm. Nenpòt pay, e m tande nèg yo ap veye m. Jan m wè a la, ban m rele patnè a. Bon, m ap di m ap rele patnè a, fò m gade m wè si pa gen bagay. A gen la zanmi m. Monchè jan m wè bagay yo ap vin dewoule la m tèlman sible menn. Men nenpòt pay ki nenpòt pay ki souke m gen pwoblèm menn. Monchè ou konn lè w vire nan bò kloti kote nou te koze kwaze dènyèman w ap jwenn mwen sou tèren an menn, sou tèren an. Depi w fè sou tèren an moute dwat epi tou n ap kwaze m. Ok bòs la, m ap rive sou ou touswit. Oh! M sove! M sove! Sa k genyen zanmi? Bon, talè. Sa w konnen k pase la menm? Ou wè moman w kanpe la, fòk w ap veye papa pase jan m wè nèg, e. Chèf, bòs la, ou genlè fistre tou, bòs la. A m. Kote kòb la vre? Kote kòb la vre? Bòs la, ou pa bezwen fistre, bòs la. M sove, baz. Poze, bòs la. Sa w konnen menm? Jere nèg sa m t ap pale w avan emisyon m t ap ba w jere mwen an, baz. Ou pral kèt. M ap manje. Fò dèyè do m. M ap benyen fò dèyè do m. Ou menm ke m nan chanm nan a madanm mwen fò ta, fò, bon fò ta dèyè rido a, menm ke w pa ka sou kabann nan men fò ta dèyè rido a patnè. Pase m tèlman gen pwoblèm menn. Bòs la. Nèg yo di m gen lajan. Nèg yo di jan yo wè m nan fò yo ka fè m on ta de bagay, y ap kidnape m, y ap fè m on ta de zak. Mwen menm, nan jan m gentan vin tande bagay yo, ou konnen lè w ap manje, fò w pa manje pou kont ou tou. Pase m gen, jan w wè m nan, m gen dwa kanpe la epi. Oh oh, sa fè? Hey! Sa gen zanmi m? Sa k yo menm? M tou kwaze a tout sòt. Hey! Ah, mwen bòs, m pa wè w menm, m ap chèche w menm. Ah. E pa ou pa wè m? Lage m nèt mwen. Ou konn baz mwen ta chèche w. Ah bon, m pase frè, m pa wè w m wè nèg yo frè. Sa k genyen menm? E kite, m t ap kite peyi a zanmi m. Tèlman m gen pwoblèm frè. Sa k genyen menm? Sa la yo te dwòp, te dwòp kon kon dwòp. Ede m veye, e bon. Moman kanpe la, pase yo di m nèg yo nan blòk, se nan zòn sa yo ye menm k ap bay pwoblèm nan. Ah? E pou ta de nèg k ap pran moto moun nan lari a. Zanmi m. Sista, e pa papa m pa janm vini. Woy, papi ap vini jodi a wi, paske li di m l ap vini jodi a, li te rele m wi. Enben, m ap tann li. L ap vini wi, l ap vini avèk tout my love wi. Mwen lè l ap di sa, timoun sa mwen renmen. Ah, ou renmen l? Wi. Enben ou konnen depi sista w gen yon bagay se kòmsi se ou k genyen l. M ap ba ou l wi. Ok. Ou di papa m ap vini. L ap vini paske talè l ap pran ka nan wout, l ap vini ak tout my love. Ebyen bon m ba ou bous la kòm ou te mande m li. Enben. Mèsi sista. Ok, ou konnen. Sista, dakò cheri. M santi m gen pwoblèm menn. M santi m gen pwoblèm. Sa gen bòs, mwen te Kolo nou met, M te di w gon travay mwen, bòs la. M sove, m sove. M te di w gon djòb mwen, bòs la. Men sa k pase menm? Kòman w kòmanse ranpli misyon w? Èske w gen kontwòl ti manzè? M poko gen kontwòl li. M tande son deyò a, e pa yo menm? M konnen yo renmen mete byen son. Oh, bon m al gade pou mwen, ann ale, ann ale, ann ale pou mwen. Se pa papi k deyò a. A yo pou bon m ba yo menn, e yo pou bon m tout bagay nèt kap konprann mwen, foto, mwen kont manzè plis abi, konprann mwen. Sa w konnen m ap fè? Avan m ba w foto a. Sa gen Andorid ou pa sou. Non. Fò mache avè l frè. Ey! Bon, w ap pale de sa. M gen pou m rele l epi n ap kwaze. Moman m rele l epi m ap tou bon moman l bò kote m epi tou m ap fè w fè Ki pa chalè, oh bòs mwen lè sa l ap pi bon bòs mwen. Oh ki pa chalè menm frè. Hein? N ap tou kontre. Ki pi rapid, ki pa chalè. N ap tou kontre pase kolòn. Bon, bon, e bagay m pa ta di w, se sekirite. Ah ok, byen rapid. Tèlman m nan pwoblèm nan zòn nan. Nèg yo di. Woy, men papi, kòman w ye papi? Mwen. Ay, ti sè w la mennen pou w. Ou konnen wi, gad gwosè l. Ti sè w la. Nou kòman. Kòman w ye? Kòman w ye? Mwen anfòm wi, papa. Ok, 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 ok. Mezanmi. Hey, antre non, antre pitit mwen. Wi, papa, wi, papa, wi, papa. Kòman w ye, kòman w ye, pitit mwen? Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Kòman w ye? Nou la? Oh, oh. Kòman kay la fè sal konsa menm? Ah, papi. Kay la pa gen anyen non. Kòman m pa konprann kay la, m pa konprann kay la, m sòti pou m wè yon kay sal konsa, m pa konprann. Kòman kay la fè, kisa nou fè nan kay sa, gade, gade, tout bagay devan dèyè nan kay la, kisa k ye la, sa k ap fèt la? Hein? Nou fè pwòpte, vini, ban m pran pou papa, papa. Oh, oh! Mezanmi, m sòti pou m wè bagay pou kay la pwòp, ebyen konsa w gade timoun sa, lè m vin ak timoun sa la, e konsa l pral gate, ban mwen, ban mwen. Ban mwen pa pou nou, vini, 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 vini. Vini, vini, vini. Kòman nou ye la menm? On ti gout dlo.